Bonjou, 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 bonjou tout moun. Bonjou tout moun, bonjou tout fanatik Marcos nou Melo. Kijan nou ye, sa k ap fèt? E lè a bwè m maten an ankò, menm jan avèk yè. E jodi a la ki se 5 janvye 2026, se yon reyèl plezi pou n ansanm avèk ou maten an nan nouvo videyo. Kote nou pral voye chak moun al pran chans yo nan zafè bòlèt. E m pa ta swete ke pèsòn ret deyò maten an. Paske sa k pral fèt maten an, l ap enpòtan pou tout moun. L ap enpòtan pou ou menm ki poko peye kay, ou menm ki poko peye machin, e ou menm ki poko wè kòb mwa lekòl timoun yo. L ap enpòtan pou ou. E yè aprè midi nan videyo nou te lage a, e nou pase a 0, paske boul yo e twazyèm loray fè. Nou pase a 0, maten an nou tounen pou n pase a 99 pwen 99. E paske maten an la gen boul ki sipoze fè gwo lo. M pa fòse w pou kwè. Malkos Noumelo pa fòse w pou kwè sa l di a. Men si w vle, ou ka aplike epi talè konsa w ka wè rezilta a. Yes. Epi talè konsa w ka wè rezilta a. E m ap mande chak moun ki tonbe sou paj la. Si w poko abòne avèk paj la tou fè l yon fwa. Se sèl fason lè m live pou ka jwenn notifikasyon an otomatik. Notifikasyon an sipoze rive jwenn ou otomatik. Yes. E sa k fè m mande w, toujou kite yon kòmantè anba videyo a, kite yon like, e si w poko abòne, abòne. Wè lè w abòne w kite yon like, se sèl fason chak lè m live otomatikman YouTube voye notifikasyon an ba ou di Malcos Noumelo fèk live. Oubyen Malcos Noumelo fèk lage yon videyo. Pa pèdi. W ap pèdi anpil bagay san w pa rann kont. W ap pèdi anpil bagay wi san w pa rann kont. Pa fè sa. Ou gen anpil bagay w ap pèdi lè w pa rann kont de sa non. Avèk Malcos Noumelo ou ka rezoud nenpòt pwoblèm wi. Byen si w gen dwa pa t konn sa, m fè w konn sa. E swiv paj la. Ou menm ki fèk tonbe sou paj la, abòne pou w ka toujou jwenn videyo yo. Ou menm ki w poko jwe, pou swiv paj la pou wè. Èske isi a, sou paj sa, nou fè 2 jou, 3 jou nou pa ba w yon bagay. Eseye swiv pou wè. Eseye swiv pou wè. Ou ka eseye swiv pou wè. Si w bezwen kontakte Malcos Noumelo nan nimewo sa w wè k ap pase la, ou ka kontakte m ladan l, ki se +1 849 847 29 65, +1 849 847 29 65. Se yon bagay konsa. E maten an nou p ap fè twòp deba. Nou p ap fè twòp deba pou nou rantre nan moman koze a. Ou gen premye grenn boul ou pral jwe pou mwen. Premye grenn boul ou pral jwe pou mwen ki pa lòt ke mesye sa. 47. 47 se premye grenn boul ou pral jwe pou mwen. 47. 47 se premye grenn boul ou pral jwe pou mwen. 47, yes. 47. Nou gen dezyèm grenn boul ou pral jwe pou mwen, li pa lòt ke sa. 34. 34. Fè loto 3 avèk 34. Fè loto 3 avèk 34, 534. 534. E 47. 47, 47 m sot bay la. Fè loto 3 avè l konsa, 0 47. 047. Fè maryaj, fè loto 3 avè l konsa. E nou gen twazyèm grenn boul k ap tounen ankò. Grenn boul sa l ap vini ankò. 93. W ap fè maryaj avè l pou mwen konsa. W ap fè maryaj avè l 7 4 7 93. Epi katriyèm grenn boul w ap ban m sa. 38 83. 38 83. Ban m grenn boul sa. 38 83. W ap fè loto 3 avè l konsa. 7 83. 7 83. Apre sa, pou nou fini, w ap ban m grenn boul sa. 08. Tande byen. M ap ba w jwe grenn boul sa avèk imaj li pou mwen, ki se 53. Ki se menm boul sa. Sa se imaj 08. Imaj 08, w ap jwe l pou mwen tou. 08, w ap fè l avèk tout imaj li, ki se 53. Epi ou ka fè maryaj konsa tou, 08 53. Jwe 08 avèk tout imaj li ki se 53, epi tou fè maryaj la avè l konsa. E ki vle di m tou ba w premye maryaj. E w ap ban m. 47 01. W ap ban m 47 01. 47 01. Dezyèm maryaj. W ap ban m 04. W ap ban m 74 04. 74 04. Epi lè w fini w ap ban m 77 pa 47. 77 pa 47. Oh, gad on maryaj m t ap bliye. Gad on maryaj m t ap bliye bay moun yo. Gad on maryaj m t ap bliye bay moun yo. 83 03. 83 03. 83 03 men li. Antoulèka, nou konn sa li deja. E babay tout moun, a la pwochèn. E li fè 10 è 17 pandan m ap fè videyo a. M pran twò ta fanatik yo. M pran twò ta. M pran twò ta. E nou konn sa li deja. Babay tout moun, a la pwochèn. Kontakte m nan nimewo k ap pase la pou VIP a. Nou konn sa li deja. Babay.